Bonjour, bonsoir. Napsa de tout sami ki sou met akon pa. Je di an la, nou pral pale de Gracia Delva ki soti nan silans li. Apre Kanada, te fin mette, e bie, an, um, sanksyon sou li. E bie, misye retounen an di nan sa, e bie, li te kon fè. Je di an la, se sa ke nou pral abode an da podcast la. Nou kwen tout fanatik yo, va la ansam ave nou. E sa nou va pale. Gen san ga di, ou ka kontan, e bie gen san ga di tou, gen wapak kontan. Pabli, komentaryo yo important pou nou. Lo ki te yo. na propon yo kanmem. Pon ti vasyos pou nou, poske son patkas ken fe, nou de repon na kisyon yo, lopoze yo. Ankor, nou pa propos, ou konen enda, podcast ça c'est entrer direct dans ça que nous annoncer que nous pourrons parler je dis là nous pourrions parler de gracia delva qui sorti dans le silence li. après canada et eh bien tes eh bien a eu des sanctions sur gracia delva gracia delva retourne dans euh, le silence et eh bien pour parler on ne dit pas simplement de um, sanctions ça que canada lui-même les a eu eh et bien il retourne pour parler de musique pour parler de musique nous pourrions le focus en la musique parce qu'on connaît Meta kompa, se de mizik ke nou pale de etchemay mizik haisyen. Malgre nou jwap chache ki moun ki an tet etchemay. Nou pou go ka jwen ni. Je di an la, Gracia Delva soti nan silans li. Soti nan silans li, e li pare tou avek an pil go fwap. An pil go fwap pou mizik. Me ki pase telman etone nou paske nou kone kalib atis nan. Chak atis gen kalib yo, ebyen yo kon ki sakyo ka fe. E de le yo sou stedj lan, le ap soti yon albom. Sa ve di, chak atis yo kon kalib. koman pou yo fe deplasman yo, koman pou yo an di jere fenbez ki yo gen yan, ki sa pou yo fe, pou yo pote bay fenbez da, pou fenbez da li men, li bliye tout bagay. Gasa Delva, ti nan matin deba, ebyen, kote louko de si ta pose l'kesyon, pose l'kesyon ni de sanksyon ke Kanada la gesou li, ni de mizik. Ebyen, sak te atire nou an pil se kesyon, ebyen, le louko abode Gasa Delva de zafem. Ebyen, Gasa Delva li te repon tre kler, ebyen, te voye an di ou, on repons direk a tout jazyo poske li pat simpleman pale de mas kompa men te voun leson bay tout jazyo ki etone de albom zafem nan ou bien de fen be zafem nan palan pil ki fe konese sel zafem ki jaz nan mouman E ben, grasa del va, te demanti fenbe zafen nan. E te voyon pinga, e ben, te di atout jazyo. E ben, ou menm pran kakor, paske, abe, sou pa konsoye, ou pap pa kakampe, men sou konsoye, wap kakampe. Pabliye, mizik lan, son bagay ki travesse moun. Mizik la travesse moun, ou nivou de sa ki ap rive sou moun nan. Non albom, kon gen un sel gen mizik ki ou moun ka remen ladan. Non albom, kon genye de mizik ou bien 3 mizik ou moun genye la dal. Sa vit depande ki mizik ki travesse moun nan, ki mizik ki rive sou moun nan. Moun nan kapab toujou djou goun bel albom ki soti, goun albom ki clean ki soti, goun albom ki prop ki soti. Kapab toujou djou sa. Men an albom nan genwasyon sel goun mizik, ebyen ki rive sou moun za, ke moun za reme. Grasa del va, ebyen yon artist ki pa se prezentasyon, yon artist ki fe pa koul cool nan mizik, ki fe an pil mirak nan mizik, nan mizik haisyen. Si ke nou tapral gade sta haisyen ki genyen o nivou mizik konpaw bien nan etchema mizik haisyen nou tap vwoye grase Adelva limero 1, e nou tap pran Gazman Kouler pou nou vwoye limero 2, se de nek ki kakampe devon jazz, ebyen eh pou yo pran publik la pou yo plwa il, yo metel nan pos yo, yo kon koman pou yo jeron publik le publik la, la, la devan yo kon koman pou yo vire publik la le publik la, ebyen eh li devan yo neg sa yo, ebyen eh sakre le mikowa le nan men yo E ben, yo kon ki sa pou yo fe yo gen aparense an dan ni le yo sotou an albom e ni le ap, le, ap, le ap chante live tou e ben, aparense dan e ben, li vina 100% mèche sa yo pa gò ken problem ne pot bal ki ta fe an mèche sa yo yo pase bien yo, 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 yo kon sa ya fe e ben, sa ya fe an li an dan yo paske, gen defwa yon bagay ki yo al apren li kon epi difisil pou ap improvise yon bagay ki yo apren ki, ki an di uh, uh, konen pa woutin, sa vle di lan dan, ou ne pot deplasman fe, li bon pou ou, ne pot deplasman fe, e eh ben, li rive sou moun. E grasa del va, lou kota pose l kesyon, eh e ben, entre de zafem, e eh ben, ki en pak ke zafem, li men, li, li bay. Mwen se di kon sa ke, sa pa etonel, li men, li pak woken problem ansan avek, e eh ben, albom zafem nan, li konen, e eh ben, ki eski zafem, li konen ki eski deneseid, li men fe konen ke, li te panse a jwen plis toujou, e eh ben, an dan nan men dene ki sa ke l jwen la. Sa ve di sa zafem sote la li di ou. Li pa etonel. Men sepleman misyo jwen ou lot rit ou lot fason. Fason ke l jwen eh li pral adapte ansama vek fen bez pari ou a. Kon sa fen eh bez mas kompa. La ap toujou ete fen bez mas kompa. Fan, le nou pale de fen bez. Fanatik mas kompa ap toujou ete fanatik mas kompa. Ebi eh fanatik zafem ap toujou ete zafem. Se an pil presyon sa ki an pil lo jazyo pran. O di vode ni medya sosyal ne ki gen mi ko kap, kap palan pil, e ben yo toujou pran dja zyo, pou mette dja zyo, pou kategorize yo non lot fason. Nou menm an dan metta kon pa, nou pa fel kon sa. Paske mizik la, e ben son bagay e ben li dwe rive sou moun. Jan rive sou moun nan, e ben kon sa moun nan li pral aseptel. Se sa fe, nou menm, nou pa si telman tou ou tou ou etone, men sepleman nou, nou nap tan zafem pou nou wakijan zafem pral paret Eske nou pral jo nou zafem an bal Zafem se jaz ki ka chanji uh, Sistem etye may mizik Aisyen non segonde Tande biye sa nou dou lan Zafem son jaz ki ka chanji Sistem etye may mizik Aisyen non segonde De fason ebien pral abode E sal pral feyo uh, Nou di konsa nou di, De fason pral abode sal pral feyo Nou globalize Se skak fe nou dil konsa nou di Sal pral feyo De live ke l pral jowe Koman ke l pral jwe yo Eske se bal ke zafem pral jwe Paske nou pral jwen un 100% Kon pa an dan zafem Nou jwen un zafem Ki plis samble avik yon jazz Ebi pral jwe konser Ki pral mette moun chita Eden pou jwe mizik Pren brek, retoune anko, e ben se yon tip de zafem ke nou e konsa. Eske se sa vre ke nou po aljouen an dan zafem? Se sa na pretan? Eske se kon pa gouyad ke nou po aljouen an dan zafem? Nou e zafem gen de atis, de chante, de chante kabanou konsa 100% ki, pou, ki pouvin fe bon kon yala. ti moun ka vin nan konser, gran moun ka vin nan konser, pou yo vin chita. Eske se sa ke zafem ni mem li pral remet? Si zafem pral remet sa, e bin zafem pral mette tout lot jazyo nan kouri. Tande bin sanap dou nan la. Zafem pral mette tout lot jazyo net nan kouri paske an pil jazyo pat prepare pou sa. Tout lot jazyo se kompa gouye. Se par exemple se pran wadou mette devan pou gouye. Se pran, e bin, jan, jan klas genti fam ni an pou, pou ploa e senti gouye. Se sa ke tout jaz yo bèm yo bèm yo genye, mè si za fèm ni mèm ni vin pa rèt kon sa la, pou l di kon sa ki, bon, mè psi spèn sa wè, wi, mè pral fèl an Ameriken, mè pral fèl mèm jan Fransè, mèm jan lot nasyon an fèl la, bon mè pral fèl kon sa, mè ki kote pral pasi, kon a tout jaz aisyen yo la, tout pral fèl bekate, mèm kote a tou, yo gonsè yu de fènbez ki la pou kon pa gouye, pasi nèk kapra man, kapra, kapra fèm nèk pral nan bal, e, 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 Fom ka pran neg fom pou al nan bal, e eh bin le al nan bal sa, se nan kompa gouye yo prale, paswè pa pral chita, pral asistan kompa ki klasik, ki pral jwe kote ke moun chita. Yo pa pral fè sa. Je di an la, grase Adelva, msè pa le kley, Li pale kler, li pale simpleman pale pou mas kompa. E tou, li pale de albom li ke li soti. Li, li konside FNBZ diyan, pou toujwa al tan de albom nan, e pou li kabab fe wot li. E nabdou, zafem ap fon gwo, on gwo wot, on gwo pa, e ben, sou media sosyal la, sou Youtube, e ben, nou, gen pou nou palo de tout mizik zafem yo, ki mizik ki, ki rive nan komye million view pandan preske de mwa. E ben nou, Nou pral fè sa, nou pral fè sa Nou pral kompare zafem tou Avek tout alboum sa wak ki soti an E, e, e les zafem vin paret Ki goun pa kè dal wang ki te gen soti O mwa anvan ou bien dè mwa Ki pa bay zafem, okèn problem Zafem paret, bom, eh li di tout chiton kote Ni fen bez pari wak Suif zafem, eh bien, al tan de zafem Se sa ki paret Etonan an dan albom zafem nan. Ebe, tout fen bez ki gen, ki ou ta klas, ou ta nepot lan, ou kampe pou al tan de zafem. Ebe, men sak pase yan la. Men sak river. Men pou grase adelva de mas kompa, e eh ben li pa etonè. Mishè fè konè ke li tra, denè se li konè l'byen, mm. e nan, nan, mkwen anvan denye albom sa, ke e, mas ko pa soti, denè te travay nan yon nan albom yo, e mishè te edè, uh, grase a travay nan plizye mizik, an dan albom yo, grase a fè konè ke li pa tro etonè, paske li konè, e eh ben denè, denè te kabay plis ke sa, se sa, e eh ben, eh artis mas konpa, men eh de grase a delvan, li men, li repete, se si pa nou men ki repete, l, ou kapab al suyv entevi, An, ansam, ansam avèk an loukou de zir ki an, an gasa del vat ap fè intervjouan e bè se yon bel intervjou e bè loukou te ap pose kisyon ki kle e nou konen loukou msè son mwen kwen son promotek e li etou msè konen exactement ki sal ap pale ki sal gen pou l fè paske tout mwen kwen mas kon pa petè te se pale kap men ne mas kon pa e msè te pale te avèk le kisyon pou l wè ki kote artist lan ye e bè eske artist lan febli ou nivou de parizan metè saksyon soli ou nivou de mizik eske eske misye li febli o nivou de mizik. Men koman eh nou vin joen, eh atis ayisyen yo, eh bien, nou joen konya la, yo, yo gon lot tonalite la. Zafem vin meton lot tonalite de, nan, nan, devan tout moun, ni fanatik, ni, ni atis, ni moun kap ka apren mizik, eh bien, ni moun ki pral fè mizik, men eh zafem eh bien, li paret la pou chanje tout bagay. Men eske zafem pral kakenbe, jan ken pral la, jan ken panse la. Eskiza fe mgon bon adwa e zevwe. Eskiza fe mgon moun ibe kap mene yo. eske yo gon on, on, on konseye paske tout bagay net ou bezwen gen sa ou bezwen gon moun ki kon mizik ve ki kon maket lan tou lop pral fe konser ou bezwen kon moun ki kon maket konser enen ki pou a fe aranjman konser paske aranjman konser se pa bal ke liye non aranjman konser se pa bal ke liye fo kon moun ve ki ka fe aranjman sa yo enen pou men pou fe aranjman sa yo pou vin poton lot chanjman chanjman ko pral pote ya enen ki pral ve sou t, ni gwa moun ni ti moun sa ve do pral jwen jen na pral soti kon yalal di bon za fe ma fe tel konser Bon mwen chita pou mwen tan de zafem Mas kon pa fete l konsem mwen chita Mem dou konsake Zafem sil fete l konsa Li pral metan pil jazz an rita la E ben pral di konsake Bon mwen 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 A pa mwen fete 10 gen moun nan bal A mwen fete 15 gen moun nan bal E exactemen si zafem ta pojti On, on, on konsem Mem le on bal a fete E ben mwen pral we Kosek pral fete nan mem zon E ben mwen pral we Zafem pral fete plis moun E ben venen ki sa wakwa jwe Bal kon pa gouyen Ya feme plis moun Pase ti moun bral soti, an di ala siste konse, me papal di yo bral nan bal, paske bal lan, lè rive nan zoryan pil moun, me yo toujou dou o se vakabon, vakabon ki dan se bal, e ki note fon mizik, li men, pou, pou te detu la mizik, pou te detu kompa, pou l fè konen se vakabon vwek ven nan bal. Se pa vre, me son bagay ki jaznan li sipoze fe yon program, Eben li chwazi non li relel bal, me se pa vreman on kote ke vakabon ale, malgre ke nou konen gen kon gen wosh ki tire, kon gen, gen neki pren kalot, kon gen neki manye madam, madam lot, e mi sa arrive an nan balan, me pa 100% vre, son bagay ke vakabon fe. Mesi a tout zanmi ki tap suv nou, nou se met akon pa, nou vin pote informasyon pou ou, sans informasyon. Pendan nou tap su interviw ki Gratia Del va tap fet ansanman vek Louko, nou men nou vin detayel, nou vin pote l bau. Sou vle tande plis toujou la del, eh bien, ou prale al tande orijinal uh, uh, nan Maten Deba. Ou konen nou men nou kapap voyo kote njwen souse dan, ou eh men al tande sou Maten Deba. Mese a tout zami tap souk nou. Ba bay.